Antre. Antre. Oh! Yo, bro, sa k pase? Aba mwen bro. Frè, ou menm? Ah, monchè! Sa k genyen menm, frè? Chita, chita. Chita pou n pale, monchè. Yo! M lakay mwen. Sa k genyen menm, menn? M poze, men sa k pase menm? Ah, ou konnen m la. Ou te la? Trè cool. Ah, ou konnen menm m la, bro. Konnen la m nan peyi a, m ap pwomennen tout kote. San regle anyen. Konsa w fè bagay yo. Ah, e pa fòt mwen, men. Ou konnen m pa t la, men. E sa fè m pa vin lakay ou, men. Ou wè depi m la, m gentan vire lakay ou. Non, m konnen depi w la w bon m baz se vre, men, ah monchè, e pa konsa w ta fè bagay yo. Ah, ou konnen men, e konsa bagay yo ye, men, ann apre sa, sa k regle menm? Ou konnen, anyen serye. Bagay yo ap vire on jan, on jan. Ba w okipe w toujou sou may aktivite yo. Ou konnen, anyen serye, n ap boukannen glas. W fè bon bagay, w fè gwo nèg, papa. Ki bò sa? An jere, an jere presans. Gwo ponyèt. Ah, ki bò sa frè m? Efò k ap fèt. Efò? Ok frè, men lekòl la menm. Lekòl la la menm. Lekòl la. Antre de. Antre de. Men lè pou, si w di w genlè pa ale. M ale monchè. Sa sèlman vakabon. On ti vakabon tou piti. Bagay sa yo konnen. Se li konsa. Yo nan la de lè m ale papa. De lè. Sa pran sa o serye. Antre. Oh, on lòt nèg ankò? Oh. Gade tenten mesye, gade tenten mesye. Gade tenten mesye, gade tenten nèg ap fè gwo nèg mesye, gade tenten. Pran chèz, pran chèz ou chita, pa pale, pa pale. Pran chèz ou chita. Gade nèg yo mesye. Mesye sa fè dwe mesye. Oh, ou konnen men. Pa pale frè. Yo vin la, mwen m ap gwo nèg. Mwen misye gen gwo nèg. Gwo nèg. Pandan se tan mwen menm, gade ti mwen. Ti mwen, gade ti mwen. Prestans k ap jere. Nan men sa ou menm, sa k regle menm? Ah mwen, mwen konnen menm. Nèg ap frape. Lekòl la, m konnen w te tèmine. Ah monchè, nan kisa w ye kounya la? Yo, m t ap jere polisye a menn, men kounya la gon kòb k vin pi fasil la, m lage m ladann, m lage m nan besap la, bagay sa yo. Oh, sa w lage? Epi frè m gen pwojè pou dwa de m fini frè, gade m fre kò m nan. Plat! M aranje m ladann. Mwen kontan mwen. Polisye se moun k ap bay pwoblèm epi. Ah, peyi a gade se moun k ap bay pwoblèm frè, y ap gentan konnen frè. Paske dwa. Se sa m jere menm, sa m jere. Ah, ou konnen nou la men, nou konnen lekòl. Misye ap jere fanm, fanm ni sèlman l konnen. Mwen menm bro. Mwen konn misye li menm depi lontan renmen ti fanm li Depi lontan l pa ka bon. Nou konnen men, fanm nan la. Yo! Nou pa tou nou lekòl pou ti fanm mesye. Ou konnen menn, e nan besap la m lage papa. M te di m ap chèf kanmenm mesye, m te di m ap chèf kanmenm. Yo bòdè ou konnen, ou konnen lontan nèg te renmen batay lekòl sa menn, gon patnè k te ban m zoko menn. Kounya la, m pral fè bagay pou misye pase depi w chèf mèt la nan peyi a, kounya la m ap ka arete misye bagay sa yo menn. Menm non, poutèt nèg la te fè yon bagay ki pase. Yo menn, kounya la m chèf menn. Ou pa espò m ap fè, m ap jere prestans lan papa. Lè m pran nèg, e fouke nèg bagay sa yo mesye. Yo, m sonje nou te konn fè anpil ti bagay, ti trip ansanm menn, boukannen ti lam andeyò bagay sa yo menn. Yo, nou te konn vibe ansanm wi papa. Yo, an pasan menn, nan kisa w prale Mako? Ou konnen, tout nèg lage yo nan bagay, m lage m nan lapolis. Nou pa dakò non frè. Nou pral fè koze. Depi m pa tande n ap plòp plòp plòp. Mwen e avoka m ye. Mwen m ap fè plis kòb pase w, e avoka m ye, m ap W ap kouri tou, w ap kouri tou, ou menm ki frekan depi lontan. W ap kouri. E bay vòlè, m bay jere moun. Avoka m nan e vòlè m ap jere. Vòlè ap fè moun men. Kounya la, ou konnen nan besap la, e nèg e sou fwontyè nèg pral travay bagay sa yo. Gwo dyab. Ou Sendomeng lò. Gwo dyab nèg ap met sou yo bagay sa yo. Lontan lè nou ka fè ti trip antre nou, n ap boukannen ti lam, bagay sa yo. Fè ti kòdi, bagay sa yo menn. Non, gen de etap, gen de etap, sa yo bay non. Wi, se an pasan menm. Papa, w al nan besap la la frè m. Pale di w al nan fè kanal kou non. Fè kanal, fè kanal, fè kanal. Depi lontan vakabon. Ah wè, pa vakabon monchè. Pa vakabon menn. Sa frè m, wè kounya la nan vi sa frè m, e kòb. Kòb m anvi fè la frè m. Yo bagay la di baz. Bagay la di nèg a kòb k ap mennen frè m. Yo bòdè e zonbi m pral met sou mwen pase depi e sa pou ye bòdè fò gen gwo dyab sou ou menn. Gwo dyab, gwo zam ou nan men w pozo. Wè lè Dominiken yo vini menn, nou te gen kèk vye zam andeyò bagay sa yo. Nou pral fonksyone avè yo pase depi w nan besap la, depi w chèf zam ou tou legal. Zam ou chèf, chèf ou gen zam. Yo an pasan Marco menn, nan kisa w ap lage w menm la? Wi, nan kisa w lage w menm? Lapolis frè m. Ah, mwen m avoka. Men se nou tout gen yon sèl foli chèf. Lapolis, avoka. Tout nèg yo se chèf. Wi menn. Ann wè sa lòt nèg yo, ki jan lòt nèg yo ye, lòt nèg pa bò kote w yo. An palan de kiyès menn? Lòt nèg yo tankou bon mwen kiyès, e Chama. Chama, James. Wi. Ah, nèg yo, papa. Nèg yo ap byen pase nan moman, papa. Nèg yo ap byen pase. Nèg yo menm di m konsa, men. E nèg yo gen tèt machin yo, bagay sa yo, e veye yo t ap veye kilè pou n antre bagay sa yo menn, pou nou fè ti trip ansanm bagay sa yo. Men nou menm y ap tann. Ah, monchè, nèg yo ap tann nou menn. Nèg yo ap tann nou, papa. Ou te byen a Chama, menn? Chama. Wi, Chama, m sot te goumen avè l. Èske ou te byen avè l? M pa janm lè l man anyen non, frè. Yo, what? M pa janm lè l man anyen non, menn. Vre, vre? Oh, Toto, m te deyò a, wi. Oh, kòman w te deyò a? M pa janm lè l man anyen. E sa yo, ou pa lè m avè yo? E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mezanmi.